Ah, bon, sitou pou ti byè m ba w demen. Yo, pa fè sa. Avèk yon bòs w ap vire. Depi w avè m, w p ap gen pwoblèm sa. Sa fè tou. Si w di m djòb sa w fè, djòb ki tè baz. Ou mèt lage m, frè. M pral gen bagay pou ou. Ou mèt lage sa nan men m, m ap jere tout. Ebyen ok, bigo, pa gen pwoblèm. Men sa w fè menm, kilè w ap montre m, m ap bat ou avè m? Ah, monchè, poze. Ou mèt pa vye tèt cho. E mwen k ap montre w, ou pa bezwen pi cho pase m. Non, m te ka tou antre, monchè. Yo, crazy, jodi a se fèt madanm mwen, m pa di w se yon sipriz m ap fè l. Epi m te menm di w m gen bagay pou m poze w, monchè. M felisite w, bòdè m. Anben, pa gen pwoblèm. Toujou, toujou kontinye fè sa, paske konn medam yo renmen sa, baz. Sitou pou yo pa wè lòt nan lòt nèg, ou sipoze pot ti kado pou li. Si w pa fè sa, frè m, seleksyon katye k ap pran nan men w wi, frè m. E mwen menm, m ap veye pou ou, bòdè m, paske afè pa mwen. Non, de sa fò m montre w manzè menm, m ap montre w manzè. Wikenn k ap vini, m ap pral chèche w. M ap pral a manzè lakay ou, m ap pral chèche w pou m montre w manzè byen, sa vle di, nan zòn nan lè w konnen mwen avè w nou pa gen menm tout loto a travay. Epi lè m pa la, w ap gen kèk veyatif w ka fè. Wi monchè, m ap gentan konn manzè la pou monchè. E sitou mwen tout tan m sou plas yo, m ap verifye, m ap fè ti mache nan tout plas yo, m ap fè ti gade menn. Dèfwa ou konnen lè m pa al travay, m ap fè ti ale. Yow, epi fò w pran madanm ou papa. Lè ou pran madanm w ap kite djòb sa, men lè w fin ban m sèvis. Non, ou konnen kanmenm m ap pran madanm mwen, men si m pa t non monchè. Dèfwa je m, bon ou ka konn ti madanm ou pa gen kèk ti zanmi paske ou janm w ap pale m de madanm ou sa genlè se yon fikse ki yon bon fi, moun ki pa janm Oh baz! Madanm mwen pa t men moun ke gen lòt nèg sou bèl timoun e sa pa nan wè sa li pa gen zanmi. Yo, ou mèt ale big mwen, n ap fin pale nan travay la. Pa gen pwoblèm non brother. Pa gen pwoblèm freo. Sonje sa w di m menn e lè w rive menn salye madanm ou. Mwen bon kòm li poko rekonèt mwen. M ap fè sa. M ap gentan rekonèt ou. Mwen ale epi tou m ap fin pale. Fò w degaje w, fò w pa dire pou fè sa papa. Ya, ebyen ok. Yeah, on love wi frè. Ya. Oh chéri! Mon amour! Men mari wi chéri! Oh chéri, dat map tann ou la bebe, dat sa. Humm bèl kado a bèl anpil wi cheri wi m renmen l anpil muah mèsi papi cheri dat sa cheri. Tande babe travay la pran tan m ou konnen wè maten an m leve m ale m pa di w sa se Mwen panse m bliye wi. Non m pa ka bliye jou fèt ou cheri sa w fè konsa babe. Oh bon kite m la ou renmen kado a babe m renmen l anpil cheri. M kontan sa wè m fè sa m pran sa k ap nan gou w tande babe ou konn m renmen w ou konnen m p ap fè erè. Ou konnen m renmen w tou cheri. Jodi a e jou fèt ou jodi a m vle fè w yon sipriz espesyal m pral mennen w sòti m pral mennen w nan mall. Ou tande? Wa ki pou. Sa se, sa, sa kòm te ka di sa se chay la twòkèt la dèyè. Tande beb? Ou konnen. Jodi a m pa ka, m pa sonje espesyal li ye pou ou. Mwen m panse bliye w bliye m atònèt leve w pa menm di m anyen menm mwen pou w ale. Non beb, ou konnen fò m al travay. Jodi a m pa t gen konje, fò m al travay. Ou konnen fò m travay, pa vre? Apre sa, kiyès k ap peye bil ou? Fò m travay cheri. Apre sa, sa w regle? M pa regle anyen. Ou manje, ou benyen, tout sa? M manje. M vle pou al chanje w epi tou pou m mennen w sòti, tande? Talè m pral chanje m, ok pa? Ok. Apre sa, kòman jounen an te ye pou ou? Trè byen. M ap travay, m ap panse avè w paske ou konnen. M pa ka pa panse avè w, yon si bèl madanm konsa. Ou pa t vle di m yon lòt ti pawòl ki pi. Babe, pa fè sa, ou konn kiyès m ye, ou konn kiyès m ye, pa vre? Men di m yo, babe, ou fè kè m kontan plis. Jodi a se yon gran jou pou ou, se yon jou espesyal. E se jodi a tou m tou chwazi pou m pwouve w ke jan w bèl. Ke jan de jou an jou, mwen madanm mwen ap plis bèl, ou konprann? M ta swete ke Bondye ban nou plis fòs pou lanmou nou agrandi plis. Tande babe? Merci chéri mwah. Merci mon amour, merci, merci. Apre sa? Eh, babe, ban m di w. Talè wi m pral chanje mwen, men m pral rive kote zanmi m nan pa. Ki zanmi sa boo? Kerline. Kerline cheri, kilè l fè la si nou gen pou n sòti? Non, bon m ap vini kounya, bon m di w. Men non, non babe, pa fè sa, pa fè sa. Tande, si mwen m fè sakrifis pou ou wè jodi a m ap travay, m pito pa ka ret travay pou m vini cheri, m konnen jodi, kilè l fè la cheri? Cheri bon m di w babe. Ok, ok, si w al kèk la, kilè w ap vin la menm? M ap vini talè, se yon bagay m pral regle ansanm avè li. Non babe, men enposib, enposib cheri. Gade, si mwen m chwazi ba w jou a ou menm fò w chwazi sòti avè m tou. Non. Madanm, ou pa renmen madanm. Jodi a gwo jodi fèt mwen, m pa kwè w ap fè m fache papi. Cheri m p ap fè w fache, ou konnen si m te ka fè tout sa k plezi m te fè kè w kontan m t ap fè l baby. Men w ka eseye konprann mwen, ou ka ban m yon 5 minit. Men baby kilè l fè la cheri? Si m di w mwen pral mennen w sòti cheri, men m pa pou w pral nan Kerline chak jou, chak jou Kerline. Sa k pou di w yon bagay m pral prepare pou nou de, yon sipriz. Bon, m fin dakò men jisteman si m prale ou prale m pral avè w boo. Boo. Humm sak pase Ok banm di w Wap rete Wap chache rad pou mwen mete Ou wè lap pi bon Se ou ki banm abiman On bèl bagay ou di la vre On bèl bagay ou di vre mon amour Wi cheri On bèl bagay ou di Map al chwazi rad pou mete paske jodi a son gran jou espesyal epi tou pral gen bagay. Tande boo. Dakò cheri, m ap vini wi. Dakò. Kilè w al fè zong ou? Ou te gentan ale a? M te gentan al fè yo. Oh, ou bèl wi bebe. Mèsi papi. Dakò. Ou konnen. M ap tann ou, wè kilè l fè la. Sa vle di m pa vle pou w al fè plis tan dèyè epi lè pou vini pou l la. Non cheri, m pa fè anpil tan. Ok cheri. M ta swete sa. M ap vini bebe. Non, m ta swete sa. Ok, di Kèlè m voye salye l tande boo. Ebyen ok cheri. Dakò mon amour. Dakò bye. Bye babe. Yeah. Ok. Kèt! Gen kèk bagay fò m kòmanse chèche aranje m wi. Gen kèk bagay fò m chèche konnen. Pase m wè detanzantan m wè manzè trè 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 gon amitye ak Kèlin. E yo di m Kèlin nan se yon moun ki pa jwe. Fò m chèche konn sa m fè. Kilè l fè, jodi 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 jou fèt li epi pou n te ka sòti epi e lè sa l chwazi kay Kèlin. Gen bagay m kòmanse pa ka konprann. Gen bagay. Oh, Be. Cheri. Sa gen la wap plenyen konsa, m potko t ale non. Non, ou pa t nan travay la jodi ak peton zen, m ap reflechi bagay sa menm. Ti bagay trè banal. Ah, travay ou menm toujou gen zen li menm. Ah, ou konnen, ou konnen. Ou konnen m potko te fè manje cheri, m prepare yon ti ji pou ou. Oh, mèsi cheri. M wap plenyen, plenyen, plenyen. Mèsi, mèsi. Non, yon bagay m ap panse, yon bagay m ap panse. Bon m la wap panse cheri, bwè non. Ou pa vle? Non cheri, e pou ou m fè l, ou mèt bwè. Non, bwè bebe. M gentan bwè deja. A pe bwè. Bwè ti gout ankò papi. Ji a bon. Ou konnen madanm ou ki fè l cheri. W ap ban m fòs. M ap ba w fòs. Wi cheri, bwè non. Ou mèt bwè cheri. Kounye a m pral ale tande cheri. M ap vini. Pa mize non. Non m p ap mize. Dakò cheri. Dakò cheri. Kèt. M pa konprann non. M vle bon dòmi. Shit. Oh shit. Mezanmi m pa janm tande limena sa non senyè. M pa lonbre m konnen telefòn nan ap sone li pa janm dekwoche. Hey pitit, sa k gen la? Sa ka fèt madanm? A m pa tande w. Konsa w lage yon moun, konsa w ban m vag. Tèt chaje. Sa ka fèt menm sè m, kòman w ye menm, kòman aktivite w ye? A pitit men kite m mande w kòman w ye non w gentan ap mande m bòzen, bòzen depi m rele w e zen m gen pou ou. Nou wè nou fin fè m tripotay, nou fin lage m nan landjèz. Hey pitit an reyalite vre son zen m gen pou ou madanm. Son zen m gen pou ou vre wi. Christelle, ou pa janm tande diva sa? Ah avan pitit li te vin lakay la, vin li di li gon zen pou mwen. Zen an cho l cho l cho e zen sa cho vre wi. Eh malgre ou konnen tout efò mari an ap fè pou li, tout sa mesye ap fè ou menm travay di, mesye ap pase anpil mizè men malgre sa manzè ap twonpe mesye a wi e mesye a fè tout sa k demande li manzè pap travay, mesye a ki bal tout sa l gen bezwen malgre sa lap twonpe l wi. An bon, ou sezi? M pa kwè w ka pi sezi pase m ke lè l te di m sa. Li, m tèlman sezi, l ap twonpe mesye a, l gen lòt nèg, li gen lòt nèg, m tande yon nèg, yon nèg l ap, m pa konnen si l renmen nèg lan pase mari l, men l gen yon lòt nèg nan zòn nan. Yon nèg ki gen madanm, yon moun ki p ap menm ka fè anyen pou li pitit. Fi sa pa bon twòp, mwen, wouch, m kòmanse deteste l. M tande pòt la ap frape. Frè, ou antre non frè m. Mwen la wi cheri. Oh Christelle, m ap rele w ankò madanm, m ap rele w ankò sis. Gade, gade yon sipriz, kòman w ye sè m? Hey! Sòti m ta pral sòti la wi, 11 è m ap pale la wi. Kòman w ye? Gade, m sezi wi. M kontan wè w wi madanm. Mwen menm tou wi. Dat m ap rele w la. M t ap pale nan telefòn avèk. Mwen chak fwa w pale nan telefòn? Oh mezanmi, pitit. Bon, e telefòn nan m gen la pou di, Oh, ok, ok, ok. E ki bò w voye la? Oh, ki bò sa nan wout la m te la m di bon m pase wè w. Nan wout la ou te ye la ou di bon ou pase wè m. Twouve sa vrèman biza, hein? Kòman sa? Non, nan wout la ou te ye, ou di bon ou pase la. Ok. Ki sipriz? Kisa ou t vin avèk pou mwen? Yon sipriz. Ah vrèman, m devine byen. Kisa? Oh, m genlè byen ka devine, m jis di yon sipriz epi l son sipriz vre. Ok. Paske w pa konn abitye vini. Ou pa konn abitye vini la san w pa rele m. Bon, m ap rele w cheri, m pa ka jwenn ou. Gen kèk pwogram pou mwen. M pa konnen, petèt. Non, ale, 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 ale. E pa yon pwogram. Ou pral marye? Poko. Ou ansent? Ah! Non, non! Ebyen pa bon non la m pa ka devine ankò. Kòman m te ka di? M pa kapab ankò. Mon. Mon. Ma. Ri. Mon mari. E la non. Ki kote? Kote? A kiyès ou kite l deyò a? A frewo! A frewo? Wi! Ou pa wè m toujou vin la e se la m vin pale avè w. Chan ti gason sa gen defo. Sa k pase? Chan ti gason sa pès. Al chache l ale, ale, ale. Sa l gen? Ale. Non, m ap pale ansanm avè l. Li pral plen tèt li ak pawòl. Ale, ale, ale. Ale pitit. Oh, men tann mwen, tann mwen. Ale chache l. Oh. Oh, fè m sezi. Ti gason sa pès anpil wi. Cheri. Cheri. Vini non. Atche, limena manke kenbe m ap pale de li. Atche, gad kote m ta pral pran mouchwa limena sa. Sa Christelle zo yo, se sa wè. Men se domaj m pap ka rete anpil avèk nou paske m pral sòti. Oh cheri. Baby, m te gentan di w m pral sòti. Oh, an palan de sa, avan w sòti. Non, kay pou ou, ka fè sa w vle. Fè sa w vle, yon ti diri 100 pay. Sa 100 mank, ou gen gou wi ma chérie. M felisite w. Se a felisite. Ou wè kiyès ki devan nan non? Non, m wè yon diva. Ya. A felisite. Cheri, mete w alèz, mete w alèz. Mwen mete w alèz, kouche, dòmi. Sèlman m pral soti m ap kite nou nan kay la. M te fè nou pou m pa bliye paske. Ey, kote w pral an palan de sa? M pral soti plas pi devan. Pa twò lwen. Ak kiyès? Avè yon zanmi m pral rankontre. Ki zanmi sa? M pa t konnen. W ap poze twòp kesyon. Non, fòk mwen konnen. Konsa l ye wi, fò l konn tout ti bagay, tout ti detay. Fò w di tout bagay. Ah cheri, poukisa? Cheri, m pral kote yon moun men m ap gentan di w. Kounye a nou pap ka pale ok. Men pa anyen dwòl, sa w ap panse a se pa sa l ye ditou. Se jis yon zanmi. Ok. Men kò w kontan w pral rankontre a zanmi sa. Bon nou gen lontan nou pa wè. E byen anplis, e byen anplis. E pa bliye kite kle a nan men frè w pou mwen oubyen wa mete l kenpòt kote. Kay pou ou, al nan frijidè a, wa ofri mesye a sa l vle. M gen plizyè kalite bwason. M konn sa Diva. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò, n ap pale. Dakò. Sa va. Cheri. Bonjou bonswa tout moun, tou depann de lè nou tap gade feyton an. Map di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade jis rive nan fen an. Travay la ap kontinye. Pou nou kontinye travay la, map mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn epizòd. Nap abòne, nap peze ti klòch notifikasyon an pou nou resevwa notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo, chak fwa nou mete yon epizòd nan feyton sa sou chanèl la pou nou pa rate okenn. Epi map mande nou pou nou edem patajel nan gwoup Facebook, WhatsApp, nenpòt kote nou ye, patajel avèk zanmi, avèk fanmi pou plis moun ka gade feyton an. Map di nou, feyton an de jou an jou lap vin pi bèl. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi ret tann feyton an, nap vini pi move, pi rèd chak jou, chak epizòd ap pi bèl ke yon lòt. Babay tout moun, nap rankontre nan yon lòt epizòd. Babay.